Bon, ban m rele mennaj Richard la. M pral fè koze. De bon zanmi ki tankou de sè. Malgre jan sa ye, youn pa ta dwe lage lòt, ki pa ta dwe chanje oubyen trayi lòt. Yo ta dwe sensè e non pa ipokrit. Tout sa m genyen se pou ou, tout sa w genyen dwe pou mwen. Nan moman difisil yo, nou youn dwe kanpe pou lòt. Bon, aksyon sa m pat ka fè l nan lari, kounya m lakay mwen, m alèz, ban m rele l. Alo? Bonswa. Kijan w ye? Se Cheyou, zanmi mennaj ou a. Mwen lakay la, kòm m te voye adrès la pou ou, èske w ap ka rive kote m? Ebyen oke, m ap gad si m wè w. Dakò. De bon zanmi ki tankou de sè. Malgre jan sa ye, youn pa ta dwe lage lòt, ki pa ta dwe chanje oubyen trayi lòt. Yo ta dwe sensè e non pa ipokrit. Tout sa m genyen se pou ou, tout sa w. Ah ok, ou rive, pase nan pòt ki pa devan. Wi. Ebyen ok. Ki tankou de sè, malgre jan sa ye, youn pa ta dwe lage lòt, ki pa ta dwe chanje oubyen trayi lòt. Yo ta dwe sensè e non pa ipokrit. Tout sa m genyen se pou ou, tout sa w genyen dwe pou mwen. Nan moman difisil yo, nou youn dwe kanpe pou lòt. Nou pa dwe lage, nou dwe ret soude. Nou se bon zanmi, nou dwe rete bon zanmi. De bon zanmi, de bon zanmi, de bon zanmi. Pa dwe lage. Cheyou! Cheyou! Menm sou balkon an, antre nan pòt ki devan lan. Non. Bonswa. Kòman? M anfòm wi, ou menm? Ou anfòm? Ou mèt chita wi. Ok. Dakò. Wi, mwen renmen l. Waw. Mwen sa vrèman bèl. Oh, mwen renmen ti bagay sa yo, m vrèman apresye yo. E tankou e pou e sofa ou pa di m si gen ti pwoblèm. Non, pa twò gen pwoblèm, sof ke m wè gen pousyè. Non, men pou mesye Sle jere sa pou mwen paske. Non, pa gen pwoblèm, n ap jere tout bagay. N ap jis di sa epi n ap jere tout sa. Non, so m renmen flè. Ok, e pou limyè lan? Kisa w panse de li? Ou renmen l? M renmen l, sèlman m pa konn si ke l ap ban m pwoblèm. Non, l p ap ba w pwoblèm, n ap ranje tout bagay. N ap verifye tout bagay. Sal a manje a tou. E pou sal a manje a, ou tout nòmal? Tout bagay nòmal men m te di sa deja, twòp pousyè. Ya, m byen di wi, tout sa ki gen pou jere, tout ap jere. Ok? Vrèman bèl. Pa gen pwoblèm. Antouka, al montre m chanm nan, al montre m chanm nan, paske m vrèman pa ka tann. Wi, kòman ou ye? Mwen anfòm, wi, e ou menm? M trè byen, wi. Kòman jounen an te ye? Trè byen, gras a Dye. Ou te byen dòmi? Oh wi, gras a Dye. M wè sa depi jan w ap ri a. Oh wi. Wi, kan w ap gad bèl peyizaj ou la. Ah, ou konnen. Anfèt, m kontan wè w. Mwen menm tou, wi. Donk, m te anvi wè w tou, men pou di m ou bezwen m, m te nan zòn nan, m oblije tou pase. Wi, mèsi, wi. Ou konnen. Ok. Nan fè prese, epi kounye a, m oblije. Ou di m ou bezwen m. M vin lakay ou. Wi. Wi. M te tèlman anvi wè w. E vre? Wi. Mwen tou, wi. Wi. Bon, m kenbe men w rale men w. Non, se pa anyen. Poukisa? Se pa pou anyen, jis anyen. M pa ka kenbe men w? E m pa di sa, men m panse gen lòt bagay ki pi enpòtan. Ou konn poukisa m rele w la? M poko konnen non. On sipriz m gen pou ou. E pou mwen? Wi. Ke sa fè m plezi. Ok. Men ki sipriz se? Ou pral dèyè l anndan mwen? Fèmen zye w. Ou pral dèyè l anndan? Fèmen zye w. Fèmen zye m? Wi. Ok. Oh! Talè, sa w ta pral fè la? M ta pral bo w. Kòman w ta pral bo m nan? M pa ka bo w. E sipriz sa w te gen pou mwen? Wi. E pou sa w rele m vin la? Wi. Non. Pou sa menm ou fè m vin, ou m ap pase pou ale regle aktivite m ou di m vin lakay ou a? Wi, e poutèt sa. Oh non, men poukisa w anvi fè zanmi w sa? Oh, paske m renmen w. Non, m pa renmen jan de vi sa, mwen m pa ladan. Kòman w pa ladan nan? M pa ladan. Sa vle di w fidèl? Wi, egzakteman. Si e te ou ki te gon moun ou sispèk l ap twonpe w, ou t ap dakò? Enben dezole. Oh, non, sa pa fè m plezi. Ou p ap bwè anyen? Non, m pa ko. Ban m yon ti dlo. Enben ok, tann mwen la m ap pral pran pou ou. Dakò. Dakò. Sa ye jis la. Ok, m te gentan di. M te gentan di misye konfòtab. Ok, m te jis la deja. Apre sa, sa ye chanm nan. Ok. Ou ka rantre pou gade. Waw. Kay la bèl, salon bèl, chanm bèl. Oh! Ya, tout bagay nòmal nèt. Tout bagay nòmal. Epi tou, gen twòp pousyè, twòp pousyè. Oh! Men sa tout pousyè sa yo. Fò mesye Slay ta chanje sa pou mwen. Non, l ap chanje tout bagay. Mwen si. L ap chanje tout bagay. Fè. Oh. E apre sa, pou limyè nan, m panse pou limyè nan, l ap mete yon lòt. L ap chanje. Ok. M vle sa. M vle l chanje paske m pa renmen l. Enben ok, tout bagay ap nòmal. Dakò. Apre sa, pou sa li menm. Ok, dakò. Tout bagay nòmal, antouka. Apre sa pa gen anyen kòmsi ki manke, ou pa wè manke anyen? Non, m pa manke anyen. Ou pa wè kòmsi kisa w pa renmen? Aprè pousyè yo pou mesye Slay chache yon moun pou siye mwen, m pa gen pwoblèm. Ok, tout bagay ap nòmal. M panse disi semèn pwochèn, tout bagay ap konkli. Ok? Dakò. Dakò. Ok, se la mwen pou m ka deplase. Ok. Oh. Cheri ou serye? Li ta pral bon. Madanm mwen sa l pap kwè pase li di men de bon zanmi wi li rache yo. Oh. Fèt de bon zanmi youn ap trèt lòt. Oh. Menm si m ta oze di l sa l pap kwè m non. Pase m gen jan yo de bon zanmi an m kwè l fè l konfyans. Li pa konn se yon zanmi konsa l gen. Oh, l ap trèt li wi. Antanke, oh. Lè ou wè y ap pale tankou de bon zanmi epi sa l t ap fè l. Bon m tann pou m wè si se sa vre. Bon m tann. E apre sa, e sa w panse de kay la? Kay la vrèman bèl. Ah, ok. Tout bagay nòmal? Wi, tout bagay nòmal. Ok, ok. M vrèman renmen kay la. Epi tou, pa ban m kle kay la. Non, e pa yon pwoblèm, non. M ap ba ou, sa ye pou ou. Dakò. Ok. Mèsi. Dakò. Men ni. Non, mete l la mwen. Mèsi. Mèsi anpil. Ok. Wi. E. A, an silans. Wi. M ap tann ou, mwen poko bwè. Non, m ap bwè. Talè, bon, bon. Ok. Alo. Madanm, eskize m wi, m gon bagay pou m di w wi. Oh, kisa w gen pou di madanm nan? Talè n a pale patwon, talè n a pale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Wi, patwon, ban m kèlke minit pou m ka jere sa m ap jere a. Ok, ou ka pale. Wi, madanm, silvouplè, m fèk desann, kòm m wè w vin gad kay la la, silvouplè w ka ban m yon ti travay nan lakou a pou m wouze ti plant ou yo pou ou, pou m fè yon ti netwayaj pou ou, silvouplè? An palan de sa, m pa menm gen chen isit la non pou gade. Bon, madanm, si w achte l, m ap gade l wi. M pa gen pwoblèm non mwen menm. Epi m ka pou E ti travay la m bezwen. Epi kòman w rele? Ti pikan wi. Ti pikan, m fèk desann. Pou di e pa nan deyò yo te pran nan vòlè patat moun ou vin isit epi w vin bezwen vin travay lakay mwen. Oh madanm, non madanm, jamè, jamè, on ti travay m bezwen. On ti travay ou bezwen. Mwen malere nou toujou frekan. Non, ou ka eseye konprann, ou ka eseye konprann li paske m panse l pa yon move timoun. Paske mwen menm m pa fè pa avèk moun kòmsi ki pa edike bagay sa yo. M panse ou ka fè pa de li. M tande w, mèsi. Mèsi, mèsi. W a ban m nimewo telefòn ou. Non, depi w gen nimewo telefòn patwon an, li ka toujou jwenn. M ap jere tout bagay. Ok, dakò. Ok, Pikan? Ok, mèsi, mèsi. Ma chérie, kòman w ye? M anfòm wi, manmi. Kòman w te pase moman yo? Trè byen, manmi, men anpil fatig. Wi cheri, m konnen sa. Men pou semèn sa m vini, chak fwa m vini m jwenn w ap dòmi. M swete ke w etidye e w fè devwa. Wi manmi, m fè yo wi. Ok. E pa pou sa m te rele w. On bòn nouvèl pou ou. Se kisa manmi? Manmi w achte yon bèl kay. E vre manmi? Ya. Oh, m ap chanje kay cheri, m ap chanje kay. Ok, men manmi, m pa wè kay sa gen anyen non pou chanje. Wi, ok, m dakò avè w. Li pa gen anyen vrèman, men tout ti la ou ti jan twò kwense, epi tou, m gen kòb. Fò m chanje kay. Papa w te toujou reve pou l chanje kay. Tankou pou l gen 2 kay, 3 kay, men piske l pa la, m ap fè l nan plas li. Sa w wè? Dakò, manmi. M swete w ap tèlman kontan wè kay sa, paske kay la bèl anpil. Manman w p ap fè move chwa. Vre, manmi? Epi tou, m ap di w yon bagay. Piga w di zanmi w m ap chanje kay non. M pa vle l okouran. E pa pou anyen non, ou konnen. E m vle w fè l yon sipriz pito. Sa w wè? Wi, l ap bon, wi. Dakò, cheri. Dakò, manmi. Ok, mwen pral nan chanm mwen, tande. Dakò, manmi. M kontan, wi. Sonje sa m di w? Ou pa di l sa, non? Non, manmi, m p ap di l sa. Dakò. Se pou w di l sa. M montre w kiyès m ye. M pa ka wè tifi a, pou tifi a vin lakay mwen. Sa vle di pou l vin la, lè fini pou l al nan kay mwen ankò. Ala koze. Kyèt mesye. Pandan m chita la m ap fè ti mizik sa la. Fò m ta tou rele Kev pou m kòmanse mete l sou kou wi. Te m rele l. Alo? Kev, kòman w ye la? Anfòm wi. Kote w ye la? Ou menm ti gason sa ou pa janm pa nan street? M bezwen w wi, m chita devan kay ee minis la rive sou mwen. M gon koze pou m ba ou, m gon pawòl pou m pale. Ebyen ok, fè vit wi, pa kite m pran tan. Ok, m ap tann ou. Dakò. De bon zanmi ki tankou de sè. Malgre jan sa ye, youn pa ta dwe lage lòt. Ki pa ta dwe chanje oubyen trayi lòt. Yo ta dwe. Kèt mesye! Sa fi sa gen pou l di m? Lè konsa kèk bagay li gen pou l jere avè m wi antouka te m rive kote l. Oh oh baz apa w gentan rive? Ou pa t twò lwen la? Ann al chita lòt bò pito ou pa ka chita la. An nou pran la, an nou pran la. Sak gen la menm baz? Ah ou konnen nou poze. Ou poze poze w la? Nou poze n ap gade, n ap swiv. Oh, depi avan yè la pou m jere yon kou avè w la pitit, ba m pa ka gen kontwòl ou nan bren an, e sitou w ap plede fè ou pa ret sou mwen menn. Ah ki bò sa, ou konnen m pa ka pa ret sou ou. So, ou konnen nou gen bagay n ap jere, nou oblije Ou poze. Fon ti poze, nou poze nou. An, ban m di w pitit, on kou m gen pou ou la bagay sa yo, on pawòl serye, bagay serye m gen pou m jere avè w, bagay serye. Ou tande serye, sa kite serye dèyè, mete w serye paske nou pral jere bagay serye. Eh, sa l ye la? Pale avè m, pale avè m. E, sa w konnen k pase? Ou konnen mwen menm tout kou m genyen m mete w sou kou. Depi se kou m genyen m mete w sou kou. Ya, pa gen danje. On ti fanm monchè, on ti fanm m genyen la monchè. On ti fanm, lè m di w ti fanm nan, pa al panse ti sexy, ti bagay piti non. Men bouda l, bagay bèl timoun bay, bèl timoun, men gwosè dèyè l bay. Sa w konnen k pase? Manzè gen lajan, manzè gen bon ti lajan nan men l. Men, mwen menm m bezwen jere kou pa m. Sa vle di mwen m gentan ap jere pati pa m nan bagay sa yo. Paske w konnen mwen menm m ap envite manzè sòti, gen anpil lòt ti fason m ap ka jere manzè. Men pwoblèm nan, m bezwen yon nèg pou m ba li, m pa ka pa fè yon nèg pou manzè menm. Eben bon konnen, bon konnen m la. Ban m bri, ou pa ban m bri. Lè w gen bagay ou p ap rele m, ou pa tcheke m ankò. Depi lè mwen menm m panse a nèg la, m gentan di, ah, li p ap lòt ke Kerv. Kerv pou l ye, Kerv pou m rele, paske se avè w m abitye jere afè mafya m monchè. Eben pa gen danje non m la. Kounya la, kòman n ap jere sa menm? Kijan n ap jere sa? Kanta pou manzè, m poko met manzè sou kou. Sa vle di la manzè li menm li poko konn anyen. Men m di konsa se ou pou m met sou kou avan pou nou ka gentan planifye kòman n ap jere tout bagay men manzè poko konnen si m ap ba l moun bagay sa yo. Ni tou m pako rekonèt manzè. M pako rekonèt li. M pako rekonèt li. Ebyen pa gen cho non, pa gen foto l la? Non m pa gen foto l non, m pa gen foto l. Kòman w fè pa gen foto l? Ou konnen kòmsi m pa gen foto sou telefòn mwen, li e pa moun ki renmen pòs foto fasil. Ah w ap mal jwe, ou pran moun konsa w pa pran foto l, ou pa bay. Non sèl sa m di w tèt frèt, depi w wè m di w bon moun, bon moun. Ou konnen m p ap ba w vye moun tou. Menm ke n ap jere kou, nou pa jere la fanm lèd, nou pa jere la bay. Depi w wè m di w bon moun, bon moun. Ebyen sa m konnen, pase depi pa bagay serye m pa la non mwen menm. Ou konnen mwen menm afè fanm mwen m pa negosye a sa. E sa m konnen, men sèl bagay 50 50 wi papa. Ebyen pa gen cho non, 50 50, 50 50. Ou konnen si si w pa fè l 50 50, m ap blo w. E, men manzè gon pitit tou menn, sa k pase? Gon pitit. Ebyen pa gen cho non, depi e fi an k ap depanse, e pa mwen k pral depanse, sa m bezwen konnen. An, afè pitit manzè pa enterese nou vre bagay. Non, sa pa enterese m, sa pa enterese m. Wi, men kòm fò m te mete w okouran, fò w te konnen m te gen pitit la, w konprann? E kounya la, m poko ap, mwen menm, m poko ap di l, m pral pale avè l. Epi ou menm menm, m a mete w sou kou, m a fè w konnen, e kilè pou nou jere sa. Ebyen, pa gen danje non, pa gen danje. Pa gen danje, mete w prè, depi m rele w pou nou jere tout bagay. Sof ke m p ap ko ap ba w nimewo l tou non, paske m bezwen kòmsi pou konvèzasyon an fèt defas, epi ou menm w ap rele l, e ou k ap rele l, e ou, lè nou al kote l di, w ap fè l, ba w nimewo pou w pale avè l, ou konprann? Ebyen ok, sa w konnen m toujou prè mwen, m ap tann apèl ou. Ebyen ok, m ap tann ou baz. E sa m t ap di w wi? Piga w blo m non. Epi m pa voye w damou papa. M pa voye w damou non. Menm, di gason. Pa gen damou, pa gen damou. Tòg pa konn damou baz. Non, nou pa konn damou. Nou pa konn damou. N ap jere yon kou, n ap pete yon kou epi n ale. N ale. Ou konn kiyès m ye deja. Ebyen ok. Pa blo m non baz. Non, pa gen cho. Ebyen ok. So, ebyen m ap tann apèl ou. Ebyen lage non, n ap pale tande. Ebyen ok. Ebyen ok. M byen kontan wè w la baz. Ok, m te kontan pale. N ap pale. An, malgre m envite l lakay mwen, m ap di l konsa m renmen l ki sipriz m gen pou li, l ap repouse m, l ap di m o l gen mennaj, li fidèl. Epoutan m byen renmen nèg la. Si m pa ka gen nèg la, Richana p ap ka gen l tou. E m ap pete fyèl li jodi a e dènye jou l pou l pase. Ban m tann li vini. E m ap fè je m byen chèch. Kyèt mesye, la kou sa byen pase nan menm la. Paske depi wè m gentan met Kelv sou kou sa la, tout bagay ap byen pase. M te vle jere ti pati sa epi pou m kite l poze la. Epi tout pawòl bon pou pale wi. M poko janm rele Nounous pou m di l konsa ke manzè gentan achte kay la. Li rele m yè swa vre, li di m sa men e mwen k pou met Nounous sou kou. Li menm li pap rele Nounous pou l di l l achte kay la. Antouka te m rele l pou m di l sa. Oh oh men Dani ap rele m. Alo Dani. Hey kòman w ye la pitit? Ou anfòm? Mwen anfòm wi e ou menm? Humm m la wi sèm m poze m sa vle di la toutotan e pa mwen k rele w ou pap ou pap banm yon ti apèl menm depi e pa zen m gen pou ou ou pap rele m ou pap di m anyen humm m konnen pitit an nan wout ou ye wap antre lakay ou Humm antouka pitit yon zen m gen pou m ba ou la pitit e pou sa m rele w ou konnen mwen menm fò m mete w sou kou sou tout bagay sa w konnen k pase yèswa m ap pale avèk Lovena nan telefòn li anonse m ke l achte nouvo kay la pitit. Ka chak m kwaze a Richana li toujou ap di m konsa oh men kijan l ap byen pase nèg la ap byen jere l epoutan mwen menm menm m pa ka jwenn yon moun byen jere m tou Richana panse de bon zanmi nou ye e jodi a l ap konn kiyès m ye bon met ti kal m ka pete fyèl li pi byen. Wap touyel. Kèm fèm mal pou li. Richana panse l pral byen pase. Oh! Love la gentan achte kay la? Tèlman moutrel m kontan pou li, bon se pou kontan nou kontan vre. Pa gen pwoblèm ase fò nou jwenn kay pou n vire pou n layite kò nou. Ou konprann? M pa gen pwoblèm. Men kounye a m di fò m mete w sou kou, fò m mete w sou kou fò w konnen. Kounye a e li pale avè m kòmsi konsènan de pou n al ede l kòmsi fè ti netwayaj lè l ap antre bagay. Nou prale paske fò n al konnen tou. Epi fò nou wè si sa l achte a vre evalye avèk kòmsi sa l te genyen premye fwa. Ou konprann jan l ap bay di sa, jan nou te wè kay sa te ye la pou l te di konsa. Oh sa e pa kay, sa e pa sesi, sa e pa sela. Sa vle di fò nou te ka wè vre si sa l achte a ap menm jan. E ansanm pou n ale. Kòm li t gentan di m sa tou wi, sèlman l di m vin avè w men li pa t kòmsi li pa rele w menm pou l di w sa men l di m sa. Enhen nou pral ede l kòmsi m pa konnen, m pa konnen e li k ap rele m kòmsi pou l di m lè l ap antre ladann epi m ap fè w konnen. Nou a n a kontre epi li gentan ban m tout e kote kay la ye m konnen. Ebyen ok pa gen cho non. Mete w sou kou depi m rele w la pou m jwenn ou. Ebyen ok. Degaje w antre non madanm. Dakò. An! Sa vle di, Lovena gentan achte kay la tout bon? He he! Antouka, m byen kontan pou li wi. Men gon kote m regrèt sa pou li. M pral moutre l kiyès ki nou menm. 4 plan. E sa l te bezwen fè m? Te wè sa, zanmi li k voye l, Jana k voye l. Oh! Gad kote mwen rive. Ok, bon m al kote l. De bon zanmi ki tankou de sè. Malgre jan sa ye, youn pa ta dwe lage lòt, ki pa ta dwe chanje oubyen trayi lòt. Nou ta dwe sensè e nou pa ipokrit. Tout sa m genyen se pou ou, tout sa w genyen dwe.